Yeah, baby, sa k gen la cheri? Yeah baby, sa k pase? M anfòm. Ban m di w kote w ye la papi? M bò restoran Donald la wi. Ah baby, m tèlman bezwen w la anfen. Ebyen fò ta fè rapid wi paske m pral sòti kounya la. Ah ok dakò. M ap vini kounya papi. Dakò. Non, tann mwen pa deplase. Dakò baby. Mezanmi gad jan mesye a mete nou deyò tankou pi move chyen wi. Ah mesye aji tankou bèt, li pa aji tankou moun menm non. Li fout nou deyò tankou chyen. Menm ke mesye a gen tout rezon li pat pou mete nou deyò konsa menm. Kounya sa nou pral fè la avèk kote nou pral? Bon kounya nou nan lari cheri nou pa konn sa nou pral fè. Ay mizè pran nou menm. Bon gade gade vye ti vantilatè a mesye a kraze l nèt. Sèl li m gen. Kòman ye sè oh sè Pyè kòman w ye? Fanmi, sak pase nou la? Ah sè Pyè pwoblèm. Non ke nou te nou pa ka peye, m sot nan lari an konnen mari m poko ap travay. Sot nan lari a bagay yo pa bon, mesye a mete nou deyò. Jezi. Bon m di w. E ou kote w prale la sè m? Monchè, m te gen yon reyinyon legliz la, m sot legliz la. E m pa konnen Bondye ki di m se la pou m pase. Ah tout bon Bondye voye w sè. Oh Jezi. Bon m di nou, nenpòt sa k rive nan lavi pa dekouraje. Wi nou pap dekouraje. Bondye gen plan pou nou. Wi, m kwè sa. Bondye gen plan. Si w wè mesye a mete nou deyò la, pa fache. Ou konprann? Pase plan Bondye a, nou pa konn kiyès li ye. Egzakteman. Nou pa konn kisa li ye. Antouka, e fè kèk jou lakay mwen toujou. Sa nou panse? Oh, mèsi anpil wi sè, mèsi anpil. Bondye beni nou, Bondye ap beni nou. Bondye ap beni nou sè m. E Bondye ki te voye w sou wout nou la. Mèsi anpil sè m. Dakò. Kote la baby? Sa gen la manman? Sa kot mwen la? Konnen m toujou pou ou. Sa gen la baby? Anfòm e ou menm? Bebe, yon pwoblèm m gen la wi. Sa l ye la? Bon se 700 dola. 700 dola? Bon a voye m ba w 1000 dola. Ou pat konn sa pou m te fè l bebe? Kòman sa ou gentan bezwen sa? Bon m poko menm jere menm. Cheri, ou konnen lè m ap jere w tout koko ap nan men w cheri. Oh bebe, ah. Ou se sa? Ou konn sa bebe. Ou konn sa cheri. Sa w ap fè? W ap jere m oubyen? M pral gad sa m ap fè pou ou. Men m pap ka ba w 700 dola non, 500 dola m ap ka ba w. Cheri l pa bon. Èske w poko jere m bebe? Fò w jere m. Ah cheri, ah bebe, cheri. Non, fò w jere m. M kenbe mo m. E ou poko kenbe mo w. Ebyen ok, ban m 500 dola. Wè, m te ka ba w plis. Ooh sa m renmen avè w la bebe Kenbe mo. Kenbe mo. Men cheri m pap ka rete non. Ou konnen moun ki pa kenbe mo yo sa m fè yo? Cheri ou konnen deja koko a se pou ou li ye pa vre? M ale baby. Pou mwen li ye? Demen si Dye m ap rele w a 8 è ok? Ale non. Dakò baby. Medam, medam mwen yo, sa k ap fèt? E pa nou la nou poze. N ap travay? Konsa menm. Bon, m di w travay sa pou ou li ye oubyen ou madanm patwon an? Bon medam nou konnen fò m fè manje pou mesye anvan m vini. Ou t ap byen pase gade zye l. Ou t ap byen pase. An palan, men sa ou kite pou M pa kache di w, m ap byen pase vre wi. Tout travay ou yo se nou menm ki fè l. Ou fin wè sa yo, ou pral achte yo jis ki bò sa tande, ou pral achte yo. Paske pa gen moun ki tout travay yo, tout travay pa w yo nou k fè yo. E tout bagay sa, men se poukisa patwon kite tout bagay sa mezanmi. Ou te la? Kenbe sa. Moun ki gen plis tan la. Di m non kòman w byen pase. Timoun, nou konnen m soufri anpil. Ou konprann sa m di nou an. Kounye a m just gen yon moun nan vi m fò m ba l tan. Fò m ba l tan. Fò w ba l tan. Travay la menm li menm nan. Kilè w ba l tan pa l la? Enben, m pa bay travayè la tan pa l. M bay travayè la tan pa l. Èske m pa vin travay? Men m te gentan di mesye a sa a 8 è m ap ka vin travay. 8 è l ye. 8 è l ye la, 8 è. Bon men zen. Lè paw la menm nan li otomatik. Apa sa pitit. W ap pale de damou. W ap pale de ou damou, ou gon nèg ou damou. Ebyen monchè, m gon ti bway ki pral vin la cheri. Byen kanpe, bon bagay. Hum, depi maten wi n ap pale de ti nèg sa. E ti nèg sa, kote w jwenn, kote w jwenn ti nèg sa? Oh, li di m m te jwenn ansanm avè l, pandan m ap mache m jwenn ansanm avè l, li di m li bezwen travay. Medam. Kòm m konnen patwon an bezwen moun, m di l vini. M vin di l vin jodi a. Men ou kwè travay l ap vin travay vre? Kòman se travay l ap vin travay la? L ap vin dè fanm. Ki dè ki fanm l ap vin? Medam, chache moun met bò kote nou, chache moun k ap toujou disponib pou nou. Mwen bon jan m ye la m alèz. Eh, mwen m pa bezwen l pou m damou non mwen menm. Mwen m p ap damou menm jan ansanm avè w non. Pou fè kisa? Pou m, pou m, pou m. Enben, w ap toujou malad. Lè w gon maladi w a rele m, w a rele Lobi. Mwen menm. Ki maladi m di w m fè deja? M pale l twòp. Frekan wi. Men mwen menm, m pa kache di nou timoun, mwen pa m nan, m gen youn nan men m pa konn pou nou. M sèlman wi, se jis chache moun k ap toujou la pou. Sèlman Mitchell. Sèlman Mitchell. Ti gason sa. Kòm ou damou pitit m tande w sesi w sela, nenpòt sa k pase, w a mete nou sou kou a ok. Mwen menm cheri wè tout sa m ap fè, m jis ap fè l tou pou m fè mari m plezi. E pa pou sèl li menm ki pou ap bourike lakay la fò m mete yon bagay tou. Men pou jan m ap travay la pou yon fanm soti pou l panse l ap vin ban m pwoblèm nan relasyon m, l ap pran bak. Non sa p ap fèt cheri, ou konnen sa p ap fèt ok. Kisa? L ap pran kou, l ap pran bak. Fò gason konnen tou pou l pa fè l wi, fò gason konnen tou lè yon fanm ap ede l. Lè yon fanm renmen l. Kounya m pa bezwen damou kounya moman sa yo la menm. Vakabon kounya yo pa sou serye. Mwen menm. M pa konn a kilè pou m kòmanse. Medam nou gen travay nan men nou wi papa. Ou gen travay plis. Wi medam, m vrèman kontan ti poz sa. Kò m te fè m mal anpil. Sa w ap fè la pou kò w fè w mal la? Mwen pa vin travay kò fè w mal. Sa w pral fè la? M pral ede mari m pou konn si l manje. M pa manje mwen menm. Gade koze mesye. Fò w rele bebe a pou konn si l bwè jèbè. Nou gen pwoblèm. Lè nou damou, lè nou gen mari, n ap konprann. Tout bagay sa ladan tou. E pa sa, lè nou avè w fò m bay tan. M bay vag. Depi m bò kote nou, tout tan m se pou nou. Bonswa chérie, kòman Bonswa. Princesse! Kòman w ye kòkòt? Anfòm chéri, ou menm? Trè byen, ou konnen. Oh, eskize m, eskize m pou reta la, wi. M konnen ou al pale. Ou konnen deyò a gen anpil blokis, ou konnen. M fè efò pou m te ka gentan vini rapid. Men m te bon lè, ou te dwe soti bonè. Men eskize m, e pa fòt mwen. Ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye deja. Men ok, dakò. Bon, m prezante w zanmi m yo. Se Mallory. Anchante, Mallory. Wi. Ok, wi, Michel. M kontan rekonèt ou wi. M swete e de ou menm li t ap pale mwen paske. Pafè. Bon, ou gen yon moun la ou pa bay chèz. Men ou pa bezwen enkyete w, ok? Ou pa bezwen enkyete w, ou mèt chita. Okontrè, kanpe a byen bon pou mwen. M pral fè yon ti pale ansanm avè l la, m ap vini. Degaje w ale non, n ap tann ou. M ale, m ap ale. Oh, oh, bon. Pa mal ditou. Li resi di verite. Ti nèg la resi anpil wi. Bèl bagay. Vin ba non pitit. Nou gon ti travay pou n al fè la. Banm apèl m ap fè yo pou yo ka pot manje a pou mwen. Anben rele non, m byen grangou la. E an menm tan, apa ti patnè a parèt la? Milove annik leve l li tou soti avè l. Bon se sèl mwen ki te wè sa wi. Ou pa wè tèt li gentan pati pou ti nèg la, men ti nèg la byen kanpe vre l fre wi. Nou menm anvan nou pale se ti nèg byen kanpe. Men imajine w nan tan sa n ap viv la ou pa kab gade moun pou resan. Li pa fè sans se zanmi nou li ye lè l gon pwoblèm n ap toujou la pou li fòk ke Si l ap antre nan yon move chemen fò n pa la. Ou wè jan n t ap pale talè a? Li pa bezwen ti gason pou bay serye non. Men jan m wè ti gason an, ti gason pa bezwen menm di sa ou gentan wè l pa sou bagay serye. Ti gason pa, mwen sezi papa. Men li resi di yon bon bagay. Men l bon ti gason vre. Wi, se sa. Men li pa mal ditou non. Li resi di yon bon bagay. Bon men se pale pa, li resi di yon bon bagay. Wi, li resi di yon bagay. Li resan vre. Bon ti bagay. Men, moun sa se fanm agoch, fanm adwat, e pa pou bay anyen. Mwen m grangou la règ la fè manje. De ti nèg, de sesi, de sela. Ey, ban m di w, an menm tan, laverite, nou poko janm vin la pou nou pa pale de nèg, non. Mwen menm ou janm tande m ap pale de nèg la. E nan nèg nou vin travay, nan fabrikasyon nèg nou vini. Se ou menm avè Milove, tout jounen se nèg, nèg. Mwen se travay mwen k nan tèt mwen. Nan moman an la, anyen. Mwen m ap viv e mwen m mouri. M pa gen m mouri. M pa di nou kite pa nou. Alò. Pote 3 manje pou nou. Dlo, pote ji. Ou konn li tout bagay. Ok. Bey, poukisa tout moun ki renmen pa ka tann yo menm jan avè nou cheri? Oh cheri, kisa wap di konsa cheri? Ou pa konnen mwen menm avèw nou fèt youn pou lòt e pa gen anyen nan mond la ki ka separe nou. Waww antouka cheri m ta swete nou ret soude bebe anyen nan mond lan anyen pa ka ta met divizyon nan nou. Cheri, ant mwen menm avèw pap janm gen divizyon. Ou wè, menm yon egwi pa ka rantre nan mitan nou pou l met divizyon. M ta swete sa bebe. Ok. An, l gen chans, se lekòl la l ale. Si se pou sa l t ap jwenn avè m. Konnen frè nèg koze, nèg kache. Gen madanm mwen la frè, yon bèl ti fanm mwen k ap byen jere m la patnè. A monchè Claire, ou pa bezwen di m anyen mwen, depi m pa wè w nan vil la, m gentan konnen ka madanm ou pou ye frè m. M ap pran ti kòb papa. Sa k gen, pale m de fanm sa non menm. M grimèl, m gentan konnen depi lontan w renmen grimèl fla. Se kòmsi w te konnen frè m. Mwen pa yo deja frè m, bèl fanm frè m. Men, yon sèl pwoblèm m gen avèk madanm nan menn, li jalouz anpil menn, sa jalouz anpil wi frè. Pandan m ap di w sa tou, fò w fè anpil atansyon wi frè m. Paske menm kote w konnen menm ou se yon nèg, gen anpil fanm dèyè w. Fò w pwoteje tèt ou frè m. Non monchè, w pa enkyete w, fanm sa m pa bezwen lòt. Frè m poze avè l la frè m. Bèl ti madanm mwen, m trè poze frè. A konsa menm, yo, m konnen w te nan ou te nan yon baz anba a nèg yo menm. Kòman bagay yo ye frè m? Ah, baz sa monchè. Baz la menm m pa konprann bòs la menm. Bòs la ap mal jere m menm. M pa manke kòb menm, m pa gen aktivite menm. Nèg ap mal pase m, m pa gen kòb nan baz la. Sou ki kou, sou ki kou n ye la menm? Ou konnen, m ap tann bòs la menm. E bòs la k pou di m tout bagay yo menm. Ou konnen depi bagay tonbe nan vil la menm, tout bagay ap oke menm. Monchè, ou konnen frè m wi, fò m ba w konsèy la. Ou konnen fò w pridan ak nèg sa yo menn. Ou konnen tout kote gen trèt, tout kote gen toutè frè. Non, ou konnen, m ap jere tout bagay sa yo. Yeah, fò w pridan, fò w pridan nèg sa yo menn. Konnen, kòman w ye menm, ti madanm pa m nan la menm, m poze avè li frè m. Ah, ou konnen, e pase frè. Yeah, ou konnen frè m. Men sa k gen frè m, ann pase ti sigarèt. Kòman w wè gwòg la jodi a frè m? Oh, gwòg la gen gou poul frè. Konnen depi lontan ou renmen bwè ti gwòg mwen, poutèt sa la menm ti gwòg sa la jodi a frè m. Men non frè m. Oh, bòs la, sa k gen la bòs la? Poze. Trankil bòs la. Trankil, trankil. Chè, ou te di m sa pa bon menn, m ap chanje sa pou ou wi menn. Wi bòs la, pito tou pwofite fè sa. Jere sa, jere sa, jere sa, jere sa, jere sa, jere sa, ay. Cool. Chè, kenbe sa nan men w menn. Gen bagay bòs la, gen bagay, gen bagay. Cool. Gen menm menn. Sa k gen menm, sa k ap fèt menm? Sa k rete? M gon mouvman la, e fò m jere nèg yo mwen. On bagay la, sa n te pale a menm. Yeah, ou konn sa l ye deja. Tout bagay tonbe. Jere nèg yo mwen, jere nèg yo mwen, sa k gen. Kenbe sa e menm. Oh! Obama menm? Jere nèg yo mwen, ey. Sa yon lòt bagay, yon lòt vibe. M pa rete non. Men bòs sa pa gen pwoblèm non menm. M ap tou fè sa wi. Yeah, m ap kenbe sou ou wi. Pa gen pwoblèm bòs la. Mesye sa k gen mesye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ebyen sa k gen. Ayiti nèg kon kòb nan menm epi je nou tou nan menm. Ou bon konn bagay la pi pou mwen. Di nou sa misye, misye renmen sèvis la m ba li an mesye. Konprann? So, m ap jere nou. Sòt bagay chak nèg ap jwenn sa yo ka jwenn menm. Prensip li ye frè. So, m konn fanm nan tout bagay avan mesye. Bon, bwason dwe tonbe lontan men nou fè kou an lontan frè. Kenbe sa nan men w lady. Ou k pi cho nan baz, ou k pi cho, ou k dan devan. Bon, w ap aprann tande, men frè m. Original men, men, men. Yo vide kòb sou mwen menm, vide kòb sou mwen menm. Tout lòt sa menm. Kenbe sa nan men. Yo frè. Pa pran ti kòb nan men misye non frè, pa pran ti kòb nan men misye non frè. Men misye p ap mache menm. Nan lari a, nan lari a, si nou mouri nou pa mouri. Mesye, kòman nou ye la? Baz, nan moman nèg ap separe kòb e lè sa w vin, oh, sa k pase la menm? Vini m vin la, se pa deranje m vin deranje nou non. Nou konnen m te konn la ansanm avè nou pa la ankò. Sa k fè w pa la menm? Ou konnen sa vle di bagay yo chanje frè. Chanje nan kisa? An ou chanje vre. Bò tèt ou te gen cheve kounye a ou retire l ou fè yon gwo bout. Sa yo rele rock man se rock and roll, se rock star, se Men gade wè pa gade sa nan tèt mwen an sou aparans sa vle di wè m se yon sèvitè Bondye. Oh! Sa vle di m vin la mesye. Sèvitè Bondye? Ya, sa vle di m pa nan fimen. E pa ou k konn ap fimen la baz nan baz la bwè kleren. Bondye chanje lavi m mesye. Mesye bon di nou wè. Eseye koute m wè. M ta renmen menm jan Bondye chanje m nan, pou l ta chanje lavi nou tou. Pou l retire sa nan men w, retire sigarèt sa avèk zam sa nan men w mesye. Yo, ou wè si w pa avè nou kont nou, wi, si w pa avè nou kont mwen, ou pa pale. M pa kont nou, okontrè si m te kont nou m pa t ap vin pote levanjil pou nou. Mesye m pa pale avè nou mesye, sa k gen menm? Gen m di w bon kounya m pa aplike l, mesye fè misye deplase mesye. Pa vin bay moun fo levanjil, fè grimas, fè tenten. Ok, nou di m ba nou fo levanjil, on jou mesye nou ta renmen pou on sèvitè vin ba nou levanjil la epi nou p ap jwenn li. Tou pwofite pandan m ba nou l nan. Sèvi wòch. Talè m pa konprann. Piti sa nan baz tou mesye. Kiyès wap rele piti sa bon? An mesye. Mesye ann serye mesye. On piti konsa nou pran mete nan baz. Se lekòl pou li ta ye mesye. Lekòl legliz mesye. Ki laj piti sa? Sa k gen? Sa k gen piti sa konn mande w manje men e nou k jere li baz. Sèlman mesye m ba nou tande konsèy mwen. Nou pran timoun met nan baz ansanm avè nou. Gen konsekans tou mesye. Timoun sa, nou ka peye po kase a tou wi mesye. Nou ka peye po kase a tou. On timoun konsa pran nan baz mesye. Ok, atansyon. Ebyen ok, lè danje a rive, lè malè a rive, nou na di si m te konnen. Malè ou l ap rive, si w pa deplase ou malè ap rive. Ebyen la deja pa plas mwen, m ap deplase tou. Li pa plas mwen. Ou pa avè nou kont nou menm. M ale. Mesye m pa la avè nou, fè misye deplase mesye. Sa k pase menm? Oh. M ale. M ap tande nouvèl. A bon kite misye, kite misye ale menm. Baby. Chérie. M twouve w pase anpil tan wi nan telefòn sa jodi a. Ah, sa w gen w jalouz konsa chérie? Don't worry bè, se koze travay la m ap jere. Ou konnen m pa la, gen kèk dosye se mwen ki pou jere yo. Se sa m ap regle la. Hum. Ebyen oke mesye dosye. Antouka, pita m pral fè w byen klase dosye m nan chanm nan baby. M pa sou pou aswè a non chérie. Pou sa m fè w yè swa, epi w vle pou m klase dosye w jodi a ankò? Enben fini w ap fini avè m chérie. Antouka chérie si w wè sa, m pa ka tann pou m wè w pita chérie k ap dechire kilòt sa sou mwen chérie. Osinon pase l sou kote baby. Ebyen si w wè sa baby, aswè a se yon zoure m ap fè w met nan kou w wi chérie. Paske m pa nèg ki envite m nan yon bandi la cheri. Se yon bandi a ne pas rater. M pa ka pa la cheri. Sa w ye baby? Hum, antouka, m prale tou. M pral met yon ti rad trè sexy, trè fasil cheri. Si w wè sa depi nan sal de dans lan n ap kòmanse. Dezòd, ou pap kite non, ou menm ou pap janm chanje. Ou konn sa deja baby. Ou konn yon ti dezòd m ye, m se ti dezòd ou. M konn sa. Ebyen, n ap gade sa n ka fè pita cheri. Men m poko konnen non, m poko ba w repons yo. Dakò cheri. Pase patnè m nan ap tann mwen nan bòdi a. M pa ka pa la cheri. Madanm ou pa ka pa la. Ebyen ok cheri. Dakò baby. Mwen pran ti ji nou lè fini a monchè m swaf. Dakò cheri. Ti bobo. Alo? Alo? Pitit, m pap pale anpil non. Devine kiyès m wè? Ti gason nan m sot wè nan baz la. Nan baz? Wi! Baz m t ap esplike w la. Men lekòl l ale? Lekòl l ale? Enben oke cheri. Pa al gade pou w wè. Si w panse m manti, pase nan baz la pou w wè. Pase kote m te di w la pou w wè. Enben oke. M ap vin sou misye kounya la pou m wè lajan lekòl mwen si e nan lib l ap pase. Mesye, wè sa? Yo gade. Wè sa, mesye? Pa janm lage l atè. Sa se anj gadyen nou. Le jou nou lage l atè, nou deja kadav. Èske nou tande? Sa se anj nou. Pwoteje l. Fò n pwoteje l. Yeah, pa okipe w. Jere l, pwoteje l. Men patwon an. Papa. Ayayay. Men sa, men bòs sa, sa ki la? Bòs pa m! Sa k ap fèt? Sa misye ki la? Pa konprann. Yo! Se pa konnen bòs sa, sa k ap fèt? Yo mesye, men bòs sa. Bòs mwen sa k ap bay menm? Sa ki la? Jodi a weekend li. Misye frèt menn, sa k pase? Non mesye, sa k pase misye frèt menn. Pa okipe misye, nou pral jere misye menn. Bon jere sa frè, m pa dakò nèg mòl frè. Sa k gen? Pale avè m non, pale avè m, sa k gen? Nou manke minisyon, nou bezwen minisyon, nou bezwen plis bagay. Ki bwas li ye? Yo yon bon bwas menn. Bon bagay. Sèlman, nou manke zam. Nou manke bagay. Epi tou nou bezwen lajan menn pou nou peye nèg yo, pou nou bay nèg yo menn. Ou konnen n pa gen pwoblèm sa. Bòs nou pa gen pwoblèm sa. Ey, ou wè kote nou jwenn bagay la? Yo, bon bagay bòs sa. Ou konnen mwen m pa dakò defèt. Pa gen defèt. E Bilal ki la a, e Bilal. Bòs sa, ou konnen. Se poutèt sa m bò jere nèg yo. Yeah man, pa okipe w. Tout bagay. Men sa n ap fè. Demen, pase nan biwo Rich Beauty Club, epi n ap jwenn tout sa nou te bezwen nèt. Ok bòs sa. Men m santi n ap byen pase la. Jodi a wikenn li ye. N ap byen pase, yeah. Bon bagay. Bon bagay k ap fèt la. Bon, m wè sa m ka fè. Ah, bon. N ap varye nèt. N ap varye nèt. Manman. Kenbe sa pou nou boule pou nou. Manman. Ok. Demen si Dye vle pase nan biwo a epi tout bagay tou. Ok. Èske n ka pa renmen bòs la? Èske n ka pa renmen bòs la? Varye nèt. M konte sou nou wi. Alèz bòs mwen, w ap jwenn travay kanmenm. Respè. Yeah. Bòs la, pa cho. Bòs la, n ap pale. Enben ok bòs la, enben ok patwon. Anpil sajès wi. Bòs la byen papa. Yo, sonje kiyès mwen ye papa. Pa rete m lè w wè m a bòs sa. Yo, mesye, m pral byen frape mesye. Byen bagay. Dave, sa w fè la? Sa w fè la Dave? Sa w fè la Dave? Bèl manman, sa w fè piti a la menm? Sa w fè la Dave? Lage manman, ah manman lage. Bèl manman, sa k gen menm? Kite piti a non. Mesye.